Jodi a nou pral gade youn nan istwa ki make anfans, lavi prèske tout pèp ayisyen, ki se istwa Bouki ak Malis. Oubyen istwa Tonton Bouki ak Ti Malis. Nan lejann ki antoure istwa de pèsonaj sa yo, Bouki ak Malis, yo se de konpè. Ou jwenn yo nan kont tradisyonèl nan peyi Dayiti. Kont sa yo, an jeneral, yo rakonte yo nan nwit, apre krik krak lekòl lage. Istwa Bouki ak Malis se pa istwa ki soti la a avan yè la. Se sa k fè, prèske pa gen Ayisyen ki pa konnen de mesye sa yo. E menm si w pa fèt ann Ayiti, depi se Ayisyen ki paran w, l ap difisil pou yon jou nan kay la yo pa rale istwa Bouki ak Malis, paske yo rantre nan rapò sosyal yo. Ann di, mwen di Bouki ak Malis la lontan, men fòk nou mande m ki kote mesye sa yo pran orijin yo, nou pral wè. Ebyen, istwa Tonton Bouki ak Ti Malis soti ann Afrik. Se gran gran paran nou yo, lè yo t ap debake sou tè sa kòm esklav, yo te vini ak istwa sa yo. Nan peyi Senegal, de pèsonaj sa yo prezante sou fòm bèt, kote Bouki prezante sou fòm lyèn. Lyèn se yon bèt ki sanble avèk chen, yo jwenn ann Afrik, li manje chè lòt bèt. Malis li menm prezante sou fòm lyèv, ki se yon bèt ki sanble ak lapen. Bouki ki se lyèn nan, yo di li toujou grangou epi li mèg. Malis li menm ki se lyèv la, li toujou sou kou, li sou twonpe vijilans moun li kanpe. Lè esklav yo pral debake ak istwa sa nan koloni yo, rive an Matinik, Gwadloup, Bouki vin òfelen ki kay yon chat yo rele Zanba, Malis transfòme an lapen ki sanble ak lyèv la. Nan ka pa Ayiti a, se pral yon lòt reyalite. Pèsonaj yo pral kite fòm bèt la, yo pral vin pran fòm moun. E nou pral pran pafwa yo pral mete tonton devan Bouki, ti devan Malis. An jeneral, rapò antre de pèsonaj sa yo e te yon rapò nèg sòt ak nèg lespri ki te konn devlope ant tonton ak neve. Chak pèsonaj sa yo gen kalite yo ak defo yo. Nan ka pa Bouki, se te yon pèsonaj ki te kwè fasil, li maladwat, li pa gen pasyans, li parese, li sòt, epi li voras. Nan ka pa Malis se diferan. Malis gen may, li diferan, li renmen bay manti, li vòlè, e l egoyis, epi li fawouchè. Yon ti ekstrè kot Bouki ak Malis pou n wè diferans de pèsonaj sa yo. Nan yon vwayaj mesye sa yo ap fè kote wout la te chaje wòch ak dan, Malis di Bouki fòk li ale pye atè. Epi Bouki ale san soulye vre, epi lè l tounen tout pye l te fann. Epi Malis di misye, ou wè kijan w te pral kraze soulye nèf ou a si w te mete l nan pye w? Jiske la istwa Malis ak Bouki aloral, se bouch ak zòrèy ki te konn transmèt istwa sa yo de jenerasyon an jenerasyon. An 1876, Élie B. Ferry te mete istwa sa sou papye pou la premyè fwa. Answit, anpil ekriven pral plonje sou istwa Bouki ak Malis la pou pote bèl ti kont pou nou.